Tiwi pral ban n detay sou sa k ap pase a. Ou konnen l, Wendy Phel, Unison nou, Passion Info Plus, Guy King Souffrant, nou la pou n ba w bon jan enfòmasyon san voye monte, san paspouki, nou p ap chèche fè bòz. Kote enfòmasyon ye a, n ap chèche l, n ap jwenn li pou. Epi, aprè n fin pale avèk Tiwi ki pral ban n detay sou sa k pase a, nou pral fè w tande pòtpawòl polis la ki t ap bay detay sou operasyon ke lapolis mennen yè nan Vilaj de Dye e sou yon seri de lòt bagay ki ap fè aktyalite nan peyi. Tiwi, kòman nèg ye? Nou tande ou pran pwazon oubyen ou bwè pwazon, nou avèk ou la, nou vle konn kisa k pase efektivman yè swa. Bonjou frè mwen. Bonjou Wendy Phel, bonjou tout moun sou rezo sosyo. Lè w di Wendy Phel, ou di nimewo 1 jounalis sou rezo sosyo a, ou di nimewo 1 jounalis lemond, espesyalman pèp ayisyen. E pou laverite e pou listwa, mwen gen yon ex mwen renmen anpil, nou pase yon pastan ansanm. Pou laverite, pou listwa, moun ki ap swiv mwen, li rele Fabienne Jean Baptiste. Avan m te fè yon tweet sou Facebook, sou Instagram mwen, sa yo rele IG an, pou ke m te di, si w wè m mouri, se li menm. Mwen eksplike istwa la. Nan moman gè twazyèm sikonskripsyon an t ap debòde, sa fè plizyè tan sela, vin arive nou kite. Men sa te vin toujou ap domine m pa rapò de sa. Men yè aprè midi anviwon 2 zè, epi m ap pale ansanm avè l, mwen di Faby kisa w deside? Èske nou pa chwazi pou n tounen? Kisa w deside? Li di m non, nou pa chwazi pou n tounen. Epi m t ap tande yon mizik paske Enposib se gwoup m renmen anpil, epi Ed Laza se animatè m renmen anpil, e aktris m renmen anpil li rele Fantom m renmen anpil, epi m te deside ap woule mizik mesye yo epi m ap bwè. Men se nan moman m vin pa santi m, epi m rele l, m di l vin jwenn mwen lakay la, menm te anviwon kay manman l, epi m di l vin jwenn mwen pou n chita pou n pale. Vrèman vre, li vin chita n pale, men m gen yon sè ke m renmen anpil, m toujou gen yon ti non m rele l Mon Dada. Epi m di, Mon dada rele Faby ui mwen. Li di, pa gen pwoblèm non, frè m. Epi li rele m, di Faby, dènye fwa m ap redi w, kisa w deside? Li di, non, m pa chwazi deside, m tounen avèk moun mwen sa. M di, bon, antouka, si w di w pa chwazi. Li di, bon, ou menm, ou gen Jislèn Jan, ou gen moun ou nan kay, kisa w deside? Deja, Faby, ou konnen m gen plizyè kandida pou majistra Pòtoprens, men yo di kisa w deside. Men yon animatè ki se bon zanmi m, animatè sa nou konnen se zanmi m, epi li di m, yo di m sa w deside ankò. M di bon, m deside pou m tounen. Epi animatè sa k zanmi m nan, ki se Ziki, Misye Ziki Chawa, ki se yon jèn animatè twazyèm sikonskripsyon, Wendy Phel. Wi, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w trè byen. Ziki te avè m, epi Ziki di ti, mwen pa kite fi a pote w ale. M di, a, li di, bon, m pa bezwen w ankò, ti Youri, menm si w te gen lò e dyaman, mwen m pa bezwen w ankò. M di w mwen gen, a. Epi, yon bagay ki vin pase nan tèt mwen, te toujou ap di m, Youyou, Youyou, paske li te ban m yon ti non, Youyou, Youyou, m ap kite w, Youyou, Youyou, m ap kite w, epi m ap tande mizik, lè sa a m ap tande mizik Ovèdoz, Enposib, epi pap, m gare telefòn nan li sòti, epi l di mwen menm, m pa bezwen bagay, ou rele m twòp politisyen, ou ban m twòp manti, m di a, pa gen moun ki pa bay manti, se sèl Bondye ki bay manti, nan yon relasyon. Ou ka konprann. Epi, bagay la vin pote m ale, m gen yon ti nyès mwen, ki mwen renmen anpil, ki rele Sara. Li vin di m, Sara, al achte yon towo pou mwen, avèk yon klowòks. Epi, Atan, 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 Ti Wi, ou di yon bagay la, m pa byen tande. Ou di Sara al achte yon towo pou ou avèk? 15 gout klowòks, m di l al achte pou mwen, m voye l al achte pou mwen. Ou la? M di. E lè m voye l achte, li ban mwen l, li di m, poukisa ou bezwen klowòks sa yo? M di, on rad m pral lave. Epi m rantre nan kay la, epi m pran towo a, men m gen yon manman ki se, bon, pou evite m p ap site non l, epi li vini, li pran towo a nan men m, epi m vin rete anndan an. Epi nan moman an, klowòks la nan men m, li genlè m pa konn kiyès ki di, men Youyou gon klowòks nan men l wi, Youyou gon klowòks nan men l wi. Epi m rantre anndan, epi m gen te achte 2 pake nan klowòks yo, Epi m mete yo nan men m, boure anndan bouch mwen. Bon, epi m pran dlo nan yon bokit, epi m pran yon gode dlo epi m rete m rete apre 5 minit, m wè se san m ap vomi se sa. Li vin pèdi konesans pou rive nan moman an la se anviwon 3 è maten, se wè m wè m te sewòm nan lopital San Fwontyè a. Frè m, jan w wè m di w lan se konsa. Ok, ok, donk sa k pase w la s on kesyon lanmou, se sa, fanm nan vle kite w epi sa fè w mal, ou twouve w nan yon sitiyasyon kote ou pa wè lòt solisyon ke bwè klowòks, se sa? Wi, se sa Wendy, jan w wè m eksplike w la. E li toujou ap domine m, yon moun ou fè yon ti bout tan ansanm avè l, ou konn lanmou Wendy, paske lanmou pa gen limit, lanmou se yon bagay ou pa kontwole, pa gen bon jènjan, lè w pase yon tan ak yon moun, epi w wè l bon yon lòt moun, sa, yon bon jènjan w ap toujou nan, men nan moman an, se wè m te wè konsa pou m te pase, se konsa pou m te wè li te ka pi enpòtan, ke m te oblije bwè l. Donk, e jodi a la, manmzèl kite w, se sa? Wi, li kite m, li rele Jean Baptiste Fabienne, li gen yon ti non ki rele Fab. Ok, li kite w, li kite w. Konbyen tan w te gen avèk, konbyen tan w te gen avèk li? Bon, sa, nou te gen anpil tan, san ipokrizi, nou te gen anpil tan, paske lè gen yon diseni ane, anpil tan yon moun, konn qu'est-ce que ça veut dire lanmou, e se yon moun ki te soufri pou mwen. Se yon moun, bon, moman an se yon moman chaleureux pou mwen, paske fò w di sa nan lavi, paske depi w engra w pap ka avanse, men se yon moun ki te prè pou mwen. Paske lè w pèdi yon bon grenn nan men w, ou konn qu'est-ce que ça veut dire yon bon grenn, Wendy Phel. Ah, bien évidemment, bien évidemment. Ou pa wè moman ke w te ka apwote l. Se yon moun ki te toujou la pou mwen nan bon tan, nan move tan. Espesyalman lè m nan tan politik, lè yo lanse bagay dèyè m. Se yon moun ki te toujou tou pre pou mwen. Ou te gen 5 an avè l? Depase. Depase 5 an. Nou ka konprann sa. Kounye a la, lè w fin bwè klowòks la, èske w bwè klowòks la pou w mouri oubyen poukisa w bwè klowòks la, Ti Youri? Jis pou montre fanm nan ke kèt sa k pase a tèlman fè w mal, ou prè menm pou fè le pire pou w kapab rekipere l. Wendy, paske lè yon moun ou bon yon bagay, pa gen moun k ap bwè l pou l jwi. Paske nan moman, may mwen pa la. Se wè m wè m lopital paske pa gen moun k ap bon yon bagay pou l jwe nan yon lanmou. Paske lè sa, nan yon lanmou ki pa serye, li vin ap chache bòz. Men nan moman, m pa t vin ap chache bòz. Ou menm e mouri w ap chache, se sa? Men nan moman, m te wè m a tou pri paske yon relasyon, nan relasyon pa gen manti, pa gen bòz ladan. Paske mwen, m pa ka andire ankò. Èske pandan w lopital la, e fanm nan te pase wè w? Bon, sèl, paske li menm li tou li te sou chòk, paske li pa t prevwa sa. Li menm tou li te sou chòk, li pa t prevwa sa. Donk li pa pase wè w? Bon, li pa t pase wè m non, men li te gen moun li ki te la avè m. Èske l rele w? Èske l rele w pandan ke ou fè mye? Èske l rele w nan telefòn depi? Li te vin wè m, ka yon manmi ki rele Manmi Jèta, tout moun konnen, depi w nan twazyèm fò w konn Manmi Jèta, yon fanm ki trè popilè nan domèn politik nan twazyèm sikonskripsyon, ki tou prè pou tout fanm, ki te vin wè m, ki te pote m sekou. Epi m te gen bon zanmi m, patnè m, Vicky avèk Claudy, se yo m te vin pran konesans lè m rive lopital la. Epi se yo m te pran sans ankò, jan manman m di w lan Wendy fè l. Men se la, la, tout yè swa, lè m vini anviwon 9, 10 è pral nan 11 è, lè m rive lakay mwen, lè doktè egzeyase m, ki se doktè lopital San Fwontyè Matisan yo. Men m ap voye yon mèsi espesyal pou tout doktè anndan peyi a, paske doktè pou mwen menm yo se Bondye sou tè a, paske san yo m pa t ap viv. Paske yo annik ban m yon medikaman, m rann tout sa k te anndan m. Paske Ayiti genyen, genyen toujou. E m ap espesyal pou tout medya an liy yo, pou tout ki te la, ki t ap releye, mega. Donk, Ti Youri, Ti Youri, aktyèlman la, ou pa lopital, ou retounen lakay ou, se sa? Mwen la, mwen lakay mwen la pou le moman, depi yè swa. Ok. Men èske ou eseye rantre an kontak avèk fanm nan? Bon, wi, espesyalman m wè l, nou pale, men aprezan m toujou mande l, yon dènye chans, paske pa gen nèg ki pa janm pa mande dènye chans. Tout bon jèn jan toujou gon moun li renmen. Ok, donk ou aktyèlman la, ou ap mande ansyen mennaj ou pou l ba w yon dènye chans pou l retounen avèk ou. E si toutfwa li pa deside retounen avèk ou, pa di nou ke w pral eseye fè menm bagay la ankò, Ti Youri. Paske lavi w pi enpòtan. Bon, bon, ou pa ka fòse lanati, paske depi moun nan pa dakò, paske m fòse l twòp, depi moun nan pa dakò Wendy, bon, ou just, paske ou just, e m ap remèsye yon gwo jounalis an liy ki se King King, se li menm, fanmi m di ki te wè tweet lan, ki fè a, ki te gen premye eleman enfòmasyon an, m pa konnen si ansanm avè w li ye. Se li menm ki te gen premye enfòmasyon. Dezyèm moun ki ta pral gen eleman enfòmasyon an, se staff Boukante Lapawòl la, ki t ap vin rele sou li. Epi lè staff, pil radyo, televizyon Karayib, pil moun, misyonè, tout ekip medya an liy anndan peyi a, li te vin wè m lopital. Antouka, antouka Ti Youri, bon, nou kapab di mèsi Bondye paske ou la jodi a, bon, paske si w bwè klowòks sa vle di men ou pa t ka imajine kouman sa ta pral soti, men bon, Bondye sove w e gras ak medsen yo ki fè tout sa ke yo te kapab pou yo te kapab sove lavi w. Antouka, sa se yon kesyon lanmou, sa pa gen rapò avèk politik, si m byen kwè sa w di m la, menm si pwobableman desizyon ke mennaj ou a pran, petèt li ta kapab gen yon lyen avèk lapolitik, bon, mwen m pa konnen, e men la, sa se yon kesyon de lanmou, se yon kesyon de fanm ak nonm, donk nou espere ke ou menm an entèn, amyableman, ou jwenn yon fason ou jere kesyon an avèk ansyen mennaj ou a. M pap kite w ale pou m pa fè yon ti, pou m pa poze yon kesyon sou politik. Ti Youri ki t ap milite avèk lopozisyon politik, e an un clin d'œil, misye vire, hein, vire do bay opozisyon an, li jwenn pouvwa. Gen anpil moun ki di Ti Youri sa, misye se vrè vizaj nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti. Jodi a yo nan opozisyon, demen an fonksyon de enterè yo, yo vire. Gen anpil moun ki wè ke kèt, Ti Youri, ou vire do bay opozisyon an twò rapid. Gen moun ki di franchman sa e, sa, e, bon, gen menm moun ki tèlman wè w mal, depi y ap joure yon moun jodi a, yo rele l Ti Youri. Donk depi yo di w Ti Youri, yo wè visye, yo wè kòwonpi, yo wè nèg ki pa gen kolòn vètebral nan zafè politik, etsetera. Kisa w ap di moun sa yo, Ti Youri? Bon, m chwazi pou m reponn ou la e m pral reponn yon ti jounalis visye tankou Kerby Lindor nan RCH. Non, pa site non jounalis. Pa site non. Ou konnen e jounalis m ye, m pa ka kite w ap fè sa nan mikwo m. Hein? Ti Youri. Ann ale, reponn mwen kesyon m, ou pa bezwen ap joure jounalis nan emisyon pa m nan la. Wendy m pa joure jounalis, men misye te di yon mo, lè w pran Ti Youri pou avèt, kòman dat mesye dwa imen an rele ankò? Antonal Mortimer. Non, Antonal Mortimer. Ok. Tande l di Ti Youri a Antonal se de visye. M ap eksplike w, c'est quoi l'opposition? L'opposition c'est dénoncer et proposer. Jodi a, Ti Youri se yon jèn entèlektyèl ki sòti la senkyèm avni. Ban m eksplike w. Depi w ap batay pou peyi, pa janm sispann batay. Mwen m ap batay pou peyi, m p ap batay pou m fè yon gwoup moun plezi. Jodi a m prale enterè pèp la. Jodi a, pèp la vize de mwen. Pèp la bezwen m. Se menm jan pèp la bezwen Wendy. M toujou ap swiv Wendy sou rezo sosyo a, Wendy Phel. Se youn nan jounalis m apresye, men se yon fyète pou m gen Wendy jodi a k avè m, k ap poze m kesyon, men fò m ka etabli Wendy. M te rantre nan opozisyon. Poukisa m te rantre nan opozisyon? M te rantre nan opozisyon, se pou denonse Jovenel Moïse, kòm ke m ka pwopoze. Jodi a lè m ap gade geto m nan m sòti an twazyèm sikonskripsyon, jodi a gen pwoblèm, jèn yo pa ka al lekòl. Men yo pa janm poze pwoblèm yo. Lè m ap gade anndan opozisyon, dosye Anel Belizaire a, nan prizon ki Job Babas, yo pa janm pale de mesye sa yon jou. Men jodi a m pa nan opozisyon ipokrizi. Mwen menm mwen di w sa. Jodi a m tou pwofite mande prezidan Jovenel Moïse avèk minis jistis lan Rockfeller Vincent fon pasyans, pran kè nou a men nou se ayisyen, eseye mande, m ap mande liberasyon prizonye politik yo. Jodi a ankò de pli opozisyon an fò aksepte defèt lan. Mwen m kanpe m di l, mwen m ta aksepte defèt mwen, m fè akoulpa, m fè akoulpa pou Jovenel, m pa fè akoulpa pou minis Fils Granadin, M pa fè mea culpa pou direktè ona, Chesnel Pierre, k ap travay nan tout geto, k ap travay anndan peyi a. M pa fè mea culpa pou Jean Bedel Paul, direktè Sonapi an, k ap travay, ki pa sispann travay. Men jodi a, m vle yon table ronde Wendy. Jan Tinèb Delpé, ansyen senatè Tinèb Delpé ki mouri, ki t ap di nou bezwen konferans nasyonal pou tout moun ka chita. Se pa Dominiken ki pral chanje Ayiti. Se pa Ameriken ki pral chanje, se nou menm Ayisyen. M pa gen anyen avèk kèlkeswa nèg nan opozisyon politik lan, kit Youri Latortue, kit Youri Chevry, kit André Michel, non. Men jodi a m di mesye ann pran konsyans, ann chita ak Jovenel, ann chita avèk èlmi nou, ann chita sou yon tab wonn pou di mesye, nou chak gen yon bagay, ann pwopoze yon bagay pou nou fè Ayiti. Se sa, jenès la ap swiv mesye yo. Menm jan jenès la ap swiv mwen, m sòti nan yon pati politik Wendy Phel, ki se pati politik Eko Vert, pòtpawòl. M pa manm PHTK, m se manm pati politik Eko Vert. M gon minis ki zanmi m, ki se Audin Fils-Aime, minis enteryè lan. Se li k vin avè m nan gouvènman Jovenel la. Men jodi a minis. Men se la wi pwoblèm nan ti wi. Gen anpil moun ki di w ap joure kòmandan Ronald lendi epi madi minis lan just rele w li ba w yon ti djòb nan yon meri epi boum ou te gitan di w pat janm konn opozisyon, ou vire do bay opozisyon. Gen anpil moun ki di tout sa w ap di la a jodi a, enben si w pat ou pat oblije tann ke w te gen yon enterè nan yon meri pou ke ou te di l. Gen anpil moun ki di ke ou te sipoze wè sa antanke antanke jèn gason, jèn fanm. M si e sèten ou te nan nèg ki t ap di jenès la ke barikad se avni l an 2019 etsetera. M si e sèten ke Franchman, nan epòk sa a, lè w t ap di barikad se avni jenès la, si yon moun te di w non, Ti Youri pa di bagay konsa, m si e sèten ke moun sa a t ap gen gwo pwoblèm avèk ou. Se la wi pwoblèm nan ye, Ti Youri. Wendy, m te konn di wi, jèn yo barikad se avni. Lè m al gade dèyè barikad la, kisa l ye? Menm nèg k ap ede m di l lan, li goumen l al nan dwa. M pral pran de egzanp. M pral pran egzanp Mèt Monron ki fè dwa. M pral pran dezyèm egzanp, Schiller Louidor ki te vin avèk nosyon sa barikad. Jodi a Schiller sot gradye nan dwa Gonayiv. E m te eseye poze mesye yon kesyon, m te di si nan nouvèl tranzisyon si yo ta rive pran peyi an, si m fè sizyèm ane lekòl èske yo ka mete m minis jistis nan barikad la? Mesye yo te di m non. Mwen menm m te chwazi m di se lekòl ki avni, se inivèsite a k avni, se pran lekòl yo oserye. Jodi a e sa Gade jenès lan, jenès peyi an, avni peyi an, fyète peyi an. Nou se 95 pousan votan. Resezi nou. Se al lekòl, se al nan inivèsite nou. Menm si se yon ti pen ke n ta manje, kontinye pran al lekòl demen. M espere Wendy fè l. Men èske tout sa w ap di la yo, Ti Youri, si toutfwa bagay yo mal pase la avèk pouvwa a, E avan ane a fini la, nou pap jwenn Ti Youri nan lari a la, a pral bay Ronald pwoblèm ankò, ou konprann, pral nan menm bagay yo. Wendy, dosye Ronald la, se pa moun ki te fè m fè l. Non, ou pa bezwen tounen sou Ronald, m mande w èske pa gen pyès posiblite pou yo jwenn Ti Youri nan lari a la, nan opozisyon, ap rele anmwe, fòk Jovenel Moïse ale, dèyè barikad etsetera ankò, se sa m mande w wi. Mwen m di w, jodi a depi pèp la pa vle Jovenel Ti Youri pa vle l men depi pèp la renmen Jovenel m vle l. Ok, jodi a, pandan w di sa la, jodi a la kote w ye, ou vle Jovenel Moïse ou pa vle l? Tande, nou vle eleksyon. Klas politik la e pa sèl Jovenel. Non, pa ban m repons, pa ban m repons diplomatik. Èske w vle Jovenel Moïse oubyen w pa vle Jovenel Moïse jodi a la a? An fonksyon de sa w ap, an fonksyon de reyalite politik la la a, èske daprè ou menm, pèp la vle Jovenel oubyen pèp la pa vle l? Si wi, si non, ki kote w kanpe ou menm? Ou vle l oubyen w pa vle l? Tande m, pèp la vle Jovenel e l vle eleksyon. Donk ou vle Jovenel? Tande m, nou vle Jovenel pou l fè eleksyon. Paske jodi a, pèsonèl fò yo renouvle, depite, senatè, kazèk, kazèk delege, majistra yo. Jodi a m ap di aktè politik yo. Ou pral nan eleksyon Ti Youri? Tèt dwat Wendy Phel pou la mairie de Port-au-Prince. Ekip la gentan moute deja. Ekip la gen Daniel Fantom pou depite dezyèm sikonskripsyon. Twazyèm sikonskripsyon nou gen Badio di Charles Louis Jean di Badio. Twazyèm sikonskripsyon. Ti Youri pou majistra Pòtoprens tèt dwat. Tèt chaje. Antouka Ti Youri mèsi anpil sitwayen m vrèman te kontan pale avè w e monchè pran swen tèt ou mèt la epi lè w gen yon pwoblèm k ap trakase w reflechi mande konsèy avan ou pran nenpòt kèl desizyon paske m panse ke w gen fanmi ou gen manman ou gen papa pwobableman ou ka gen pitit al bwè klowòks la paske yon fanm kite w e sitwayen reflechi ak sa. Bon, m konnen lanmou an se yon bagay ki ekstrèmeman terib nan sans sa, paske pou lanmou nèg ka fè nenpòt kwa, men franchman fò w reflechi. Mèsi anpil Ti Youri. Mèsi Wendy Phel, mèsi tout moun, mèsi zanmi m depi Petyonvil, fiti depite Petyonvil la, mèsi pou tout popilasyon ayisyèn, mèsi dyaspora. E m swete ke dyaspora vin nan pwochèn eleksyon an pou yo ranpòte l. San dyaspora pa gen Ti Youri, san dyaspora pa gen Ayiti. Mèsi tout lemond, mèsi tout jounalis ankò yon fwa, espesyalman Wendy Phel. Mèsi anpil. Manman Jèta, mèsi Mimi, e mèsi tout zanmi ki te kanpe avè m yo. Anfòm Ti Youri, mèsi anpil. Medam e mesye, nou t ap tande Ti Youri ki t ap pale avèk nou la. Nouvèl la, se ke Ti Youri, li te bwè klowòks yè swa e se gras ak dilijans medsen nan lopital kote yo te mennen l ki fè ke Ti Youri, li kapab ap pale avèk nou la. Nou tande l. E bagay la se pa yon kesyon politik ke l ye, se paske tou senpleman l gon fanm ki ke l renmen anpil, ki deside kite l epi li aji konsa, li voye achte towo, li voye achte klowòks, li bwè klowòks pou l te kapab fini avèk lavi l. Jan ke n te di w nan.